Bon, ann pale de entwo a dayè. E ou di ke se pa yon entwo w ap fè, se pa kòmsi yon entwo dan mizik, se ou menm k ap pale, se yon mizik ou fè pou mizik. Wè. Rakonte nou filozofi k dèyè bagay sa. E m p ap ba w manti, mwen menm m toujou fè analoji sa, m pa kwè se premye fwa m di w sa, m trete mizik menm jan avèk fanm. Sa vle di, ou wè lè w ap kòmanse yon relasyon yon fi, lè w ap kòmanse pale avè l, ou pa ka fòse l, ou pa ka, se yon bagay ki pou klike. Epi m ta di w, se file w ap file l, sa vle di bagay la klike, l antre nan lavi w byen oubyen l pa antre, oubyen, men mizik se te just premye bagay ki te vin jwenn mwen an, epi lè l te antre, pa t gen kesyon sou sa. Ou konprann? Sa vle di feeling ke m te resevwa lè m te wè l la, oubyen lè m te tande l la, oubyen lè m te anvi, lè m t ap apwoche l la, lè m t ap kòmanse aprann jwe premye pyano m, whatever, jan l te antre nan lavi m nan, pa t gen kesyon ke se pa sa, se pa avè l ke m t ap rete tout vi m. Donk se vreman sa ke li ye. Ou konprann, gen de moun ki pran sa. Non, gen moun ki panse byen sûr sa kon fi ke w ap pale, men se mizik ki se fi a. Sa vle di mizik sa, epi answit, li vin fè sans lè w vin di ann al fè yon ti Kamasutra ki se albòm nan. Ou konprann? So, m panse ke, e si gen moun ki pa t konprann, sa vle di, m kwè se premye moun ki mande m sa tou, e gad chans ou jwenn, nou tou jwenn eksplikasyon jodi a. Paske wi, paske mizik la moun ap chante l, bèl entwo, paske of course, yon moun ka renmen, li sanble yon bèl mizik lanmou nan yon sans. E sa k fè m di w fò w fè yon full vèsyon pou de. Gen full, e m pral di w yon bagay, gen full vèsyon depi anvan se mwen k koupe l. Ah ou mechan monchè. Men m pral di w son entwo karèl. Èske sa vle di? Sa di kounya mwen ka fè l, ou konprann, m ap menm panse a yon lòt atis ke m ka mete sou li. Wi, t ap bon. Ou konprann, pou Fè yon remix. Wi, m ap fè yon remix. Men tout mizik la la. Sa di mizik la gen solo, li gen dezyèm verse, li gen tout bagay nèt. Ah wè. Non men l sipèb. Li sipèb ke ou kòmanse yon albòm konsa e se istwa pa w avèk mizik e w ap pale a mizik. Epi w di mizik ann al fè yon ti Kamasutra ki se albòm nan epi albòm nan li menm li kòmanse.